pa deplase non. Rete la pouri. Bouton kaka. Gen danje la wi. Tann, granmoun, sa w ap fè la? Men kaka. M wè granmoun nan rete. Tann, bòkò. M wè granmoun nan gen bon vye ti bout kouto nan men l. M wè rete konsa se. Mwen vire sou do kous la. W ap fè sot peyi a. M pa konprann ou menm. Tann, e sa, e gagòt w ap vin fè nan tè m nan la? Gade Bòbi djòl mesye. Ou rele gran cheklè. Gran cheklè ap ba w sèvis nèg. Tann. Kouto sa, sekle w vin sekle sou la ke oubyen poul ou vin tiye oubyen m pa konnen èske se yon pijon w vin tiye la. Sa menm m bon kòde ni bagay tiye, m tande w vin sekle. M pa konn sa w ka vin fè la. Gade yon nèg mesye, ou wè ti bout kouto sa nèg. Pa, depi w nèg rele m, pa jounen ti sekle 4 kawo tè wi nèg. M wè ou yon vye ti kawo w gen m ap ede w. W ap fè makak monchè. Nèg la byen serye, m tande w ale chache wou. Se yon wou sa ye oubyen yon ti bout. Ba menm sa menm ou foumi ba la tiye. Bon, pa konprann ou granmoun. Pale w ap pale la nèg. Kite m ba w sèvis non nèg. Kòm tou kòf w ap fè, kòm si w pa menm gen manje menm. Si te gen manje w ta fè pi mal. Kisa nèg? Papi Djòl, lè m konn envite w nan kan bijan wen yo, se ou k pa kite manje, epi kounye a w ap di m pa gen manje. Pa gen manje bòs, m pa fè kobit la, m te envite w nan yon bèy, m pa te envite w pou manje. Epi pale, pale mwen w ap pale la nèg, la pa legliz mwen w ap pale men goumen ka pral fèt wi. Goumen ka pral fèt? Wi. A men pou goumen fèt granmoun, sa ki gen. Men koze. Oh granmoun granmoun sa menm. Gen danje la wi.